An palan de sa, papa, m fè klas m nan pi gwo lekòl ke ou, baz. Ki lekòl ou fè? Ki bon, e pa w di ki lekòl menm? M fè twazyèm ane anba nan lise Dimassi a, wi. E mwen menm, m fè kindè nan lise Kanpèch, wi, menn. Wi, wi, Kanpèch. M vye Chalmay Perèl. Ah, pa lekòl, monchè. Ki bò? Ok, ou fè nan pi gwo lekòl ou te? Wi, m fè. E ble sa mwen. Tèt. Ann gade tèt. E ble sa. Bagay la pral grav, wi. Sa e pa papiyon, menn. Menn. Wè? E pa papiyon sa ye, menn. Ou pa konn anyen. Oh, e ble pou mwen, e ble pou mwen ou menm la. Ou pa konn anyen. E ble pou mwen. Pa lwa. Pa lwa. Ah, sa pa ka pa lwa, monchè. Oh. E m konn sa m di w, m pi fò pase w wi menn. Depi talè m wè nèg sa ap bède diskite anba sa k genyen menn. Tankou fò ta di nèg y ap diskite pou yon bagay kòmsi yo pa ka ale. Ban m vire al tcheke nèg yo. Se bagay sa m p ap pran konsa la. Pa lwa. Se sa k gen la. Talè a kòmsi m ap vini m tande yon pil bri. Ya men, ban m di w, ban m di w menn. Èske w pa fè lekòl baz? M pa fè lekòl. Nan ki lekòl, nan ki lekòl ou te pase? M tèlman fè lekòl. Nan Betèl m fè senkyèm ane inivèsite. E vre menn? Ban m di w menn. Betèl, Collège de Dieu Betèl m fè senkyèm ane. Tande m, tande m. E ble sa pou mwen menn. M di miche sa, sa se papiyon. Pa lwa sa. Pa lwa. Sa a pa lwa. Ou di pa lwa? Papiyon menn. P sa nan avè A, sa l fè? Pa. De I sa, de L sa yo, sa yo reprezante? Long. Ah, mèsi. Bon, nou deja wè pa ni yon i fè. Oh! M di w, se pa ni yon. Nou pa konn anyen. E pa papiyon sa ye menm. Sa fè pa ni yon. Si nou kwè m, kwè m. Mwen m te fè setyèm ane nan, setyèm ane inivèsite nan Collège de Dieu Bethel. Pa ni yon. Wè, nou te sa konn anyen. Sa fè pa lwa. Ok, m ale mesye, papiyon. Pa lwa.